Jounen jodi a, jan m di nou, m pral fokis sou devlope zòrèy nou, pou nou kapab vin devlope zòrèy mizikal nou. Ou konprann sa? Zòrèy mizikal la vle di kisa? Li pral vle di ke e pandan ke yon chan ap jwe, ou kapab wè ki nòt pou pase. Ou konn ki nòt ki pase san ke w pa bezwen genyen yon patisyon ki devan w pou w ap li. Ou konprann? Se sa ki rele lè zòrèy la vin devlope a. Ou p ap bezwen yon patisyon pou jwe yon chan. Imedyatman chan an ap jwe a, ou wè nan ki wotè ke l ap jwe, epi w gentan di oke, sa se tèl akò k pral pase, sa se fa, sa se do, sa se sòl, sa se tèl akò k pral pase. Se sa ki rele devlope zòrèy mizikal ou a. Ok? Se sou sa nou pral fokis pou ede nou avanse pi vit, pi vit. Ou gen dwa fin gen zòrèy la, men ou poko vrèman kapab, dwèt yo poko alèz vrèman. Sa ka rive zòrèy la devlope avan, kote ke ou gen dwa kòmanse ka tande lè se tèl nòt ki fèt, ou di ok sa se tèl nòt. Ou gen dwa kòmanse tande chanjman yo lè yo fèt, tandiske dwèt yo poko un peu lou toujou. Ou konprann? Paske gen moun ki konn chante, ki sèlman chante, yo gen yon zòrèy mizikal, yo konn ki nòt pou yo fè, tandiske ou mèt ba yo enstriman, yo pap ka fè l. Paske sa se yon lòt pratik apa ke l ye. Ou konprann? Ou oblije kounye a pral travay pou dwèt yo, pou kapab devlope dwèt yo tou, pou kapab vin gen deksterite nan dwèt yo. Ou konprann mwen? So pou sa li fèt, li mande fòk dabò nou gen yon kibòd. Fòk nou gen yon kibòd pou nou pratike. Li mande tou, fòk nou, m pa konnen si se yon orè pou nou fè, pou n di men chak ki lè n ap pratike, fò n bat pou n respekte orè sa pou nou fè l. M pa konnen sa, chak lè ki ap bon pou nou an, men minimòm, lè w ap fèk kòmanse konsa, mwen m di minimòm 30 minit. Ou konprann? 30 minit minimòm. But toujou bat 30 minit ap ou plis. Nan nivo nou ye la lè nou di n ap kòmanse. 30 minit ou plis pou nou kapab jwenn pi bon rezilta de sa ke nou ap fè a. Ok? Alò, kounye a n t ap pale de ou bezwen kibòd. Ki tip de kibòd ou ta sipoze genyen? M pa konnen si nou te deja abitye avèk ki tip de pyano ki genyen. Nan pyano, gen 2 tip de pyano. Ok? 2 tip de pyano. Gen yonn yo rele pyano akoustik. Gen lòt la ki rele pyano nimerik oubyen elektwonik oubyen dijital, jan w vle di a. Yon pyano akoustik, se sa yo souvan ke nou konn wè yon kote nan yon lokal ki yon gwo bagay ou pa ka leve l, se pa yon bagay pòtatif li ye menm, nou konn wè sa yo. Gwo sa yo ki chita, dèfwa yo gon pati ou konn leve, yo konn leve, epi pou moun nan ap jwe, ou konprann, sa l pa bezwen kouran, l pa bezwen konekte pou jwenn son. Akoustik la vle di ke li pwodui son pa l pou kont li, ou pa bezwen konekte li, li pa bezwen kouran pou jwenn son. Se menm jan an tou nan gita, lè yo di w gen gita elektrik, gen gita akoustik. Gita akoustik la se bwat yo, gita bwat yo ke ou pa bezwen konekte l pou jwenn son. Ou konprann? So, chak lè nou sonje akoustik la, yon fason k ap ede nou raple nou se ke son konnen ke l pa bezwen konekte. Li pa bezwen kouran pou l fonksyone. Ok? So, se pou pyano akoustik la. Si kounye a m deja di nou akoustik la, se ke se sa k pa bezwen kouran an. Nimerik la, elektwonik la oubyen elektrik la, dijital la, li tou esplike tèt li. Kisa l ye li menm? Li bezwen kouran. Ou konprann? Tankou sa la m ap itilize la, sa se yon pyano nimerik. Sa se yon pyano nimerik paske fòk m gen kouran pou m konekte li, eksetera, eksetera. Ou konprann? Sa se yon pyano nimerik. Sa la, sa li pa vrèman, sa li menm yo rele l midi. Midi. Kibòd sa se yon kibòd midi. Midi a vle di kisa? Li menm li pa gen son pa l, li pa gen son pèsonèl li. Sa vle di li pa gen okenn son ladan l. Si w ouvè l, ou mèt voye l sou speaker, ou ap jwe, ou p ap tande anyen. Paske li pa gen son. Se yon midi li ye. Midi a vle di se yon interface li ye. Se lòt, kòmsi se son ki sou yon laptop, oubyen ou ka konekte l a yon lòt kibòd, l ap vin pran son ki sou laptop la oubyen son ki sou lòt kibòd la e yo l ap pwodui. Men li menm li pa gen pwòp son pa l. Son midi ke l ye. Yo itilize midi yo sitou pou moun ki ap travay nan estidyo, k ap fè mizik, e yo menm yo itilize midi, konprann, lè y ap kreye mizik, yo itilize midi yo pou fè sa. Paske avèk kibòd sa, ou konekte l sou yon laptop, m ka jwe batri sou li, m ka jwe gita sou li, m ka jwe bas sou li. Sa e midi a, li ban m opsyon sa. Byenke tout kibòd nimerik yo, e yo menm tou, ou gen aksè pou yo tou midi tou. Kibòd nimerik yo, yo gen aksè, yo tou midi tou, kote ke ou ka voye yo sou yon laptop pou fè menm bagay midi an ka fè a. Ou konprann? Men yo menm yo gen yon lòt avantaj kote ke ou pa bezwen speaker, ou pa bezwen lòt bagay, ou just jwe sou yo. Sa vle di kounye a lè nou pral fè chwa kibòd, li enpòtan pou nou konn ki tip de kibòd nou bezwen. Kounye a la, nan ki nan gen sa yo rele oktav. Kisa ki yon oktav? Paske nou di oktav e nou konnen mo ok la lè w itilize l li vle di 8. Ou konprann? Se menm jan lè w di yon oktogòn, oktopis, se 8. Kòmsi do a do. La, oke, la m gen yon oktav. Paske m genyen yon total de 8 nòt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8. M gen yon total de 8 nòt. Kounye a m kapab di m gen yon oktav. Kounye a li enpòtan, kounye a lè w pral achte yon kibòd, pou w kapab di oke, m bezwen yon kibòd tan oktav. Ou konprann? Oubyen yon kibòd ki gen tan touch. Ki vle di ke pyano akoustik yo, tout pyano akoustik yo gen 88 touch òdinèman. Yo pa gen pi piti ke sa. Tout pyano akoustik yo, m pa pale w de gwo pyano yo, yo menm yo gen 88 touch. Men nan pyano nimerik yo, ou gen opsyon. E pou nou menm, nou bezwen yon pyano ki gen 61 touch. 61 touch la ki vle di 5 oktav. Tankou kibòd sa, se yon pyano 5 oktav. Paske nou te kontwole de do a do, nou gen yon oktav. Sa se yon premye oktav. Nou gen de do ankò a do. Yon dezyèm oktav, de do a do. Yon twazyèm oktav, do a do. Yon katriyèm oktav, do a do. Yon senkyèm oktav. Sa vle di, pou nou menm, sa se yon kibòd 61 touch, li genyen 5 oktav. Nou bezwen yon ti pyano. Sa se, m kapab di, majorite moun se yon 5 oktav w ap wè yo genyen. Ou konprann? Byenke, lè w vin pi avanse, pou pi alèz, w ap bezwen youn ki pi gwo, ki genyen 76 touch. Ou konprann? Ki gen 76 touch oubyen ki genyen 88 touch, ki se dènye limit lan. 88 touch la ki se gwo a. Sa vle di diferans lan, se lè w ap jwe sou yon 88 touch, touch li yo vrèman lou. Tankou pyano akoustik yo, touch yo vrèman lou. Lè w peze yo, ou konprann, li vrèman lou. Lè w fèk ap jwe sou yo premye fwa, li difisil pou w jwenn son, fò w peze l fò, si w poko abitye avè l. Men anpil lòt ti pyano nimerik yo, yo menm, ti touch yo lejè, ou just peze yo, pa gen pwoblèm. Yo trè senp. Byenke w ap jwenn kèk ti pyano nimerik ki genyen touch lou. Tankou sa se yon touch lou li ye, sa se yon midi li ye, but touch li yo lou menm jan yon pyano akoustik. Nou pi devan, nou pral achte yon kibòd. Li enpòtan pou nou tcheke touch la. Èske touch la se yon touch ki fasil? Fò nou tcheke son an diferan. Paske yon bon kibòd, toutetan w peze l pi dousman, son an pi sipoze pi dousman, san ke w pa bezwen manyen volim nan. Tankou w wè la, m p ap manyen volim nan, m peze l dousman, son an dousman. Menm sa, menm sa toujou. Ou konprann? M peze l pi fò, son an sòti pi fò. Tout bon ki pyano, lè w pral teste l, ou pral achte, ou sipoze kapab jwenn sa. San w pa manyen volim nan. Toutetan w peze l pi dousman, li pi soft. Epi w ap afòs w ap ogmante l, li pi fò. Si w al achte yon kibòd, fò sa se yonn nan bagay pou w premye peye atansyon avè l, sinon w ka achte yon kibòd, ou p ap vin renmen. Men yon kibòd ki bon tankou sa, ou gen dwa peze yon ti nòt dousman. Sa vle di, lè ki, toutetan kibòd la pi bon, li pi, li pi, lè w peze l dousman, gen yon seri de ti chan worship, kote moun ap adore, se li menm ou pa ka ap jwe fò, se ti bagay suave pou w ap jwe. Ok, so sa se pou si w ap achte yon kibòd. Nou wè n pase yon bon ti tan pou n jis pale de kibòd paske li enpòtan. Se li ki pral ba w anvi lè w ap pratike pou di waw, e mwen renmen son sa. Li ede w, li ankouraje w pratike. Ou konprann?